Bye Nana. Jodi an m ap resi fè videyo an pou nou. Mwen toujou nan vakans. Silvouplè eskize kepi an paske kounye a la m gon grèf nan cheve m. E grèf sa banm anpil anpil pwoblèm paske m ap fè yon videyo sou li paske videyo sa se sou pèmanant li ye, m pa vle fè l twò long. Nan videyo sa m vle pale sou pèmanant paske se avèk pèmanant mwen gen anpil eksperyans. M poko si tèlman ka pale twòp de cheve natirèl, men pèmanant, m gen eksperyans nan mete pèmanant paske mwen kòmanse mete pèmanant depi m te genyen 12 an, kounye a mwen genyen 20 konbyen tan. Sa anpil anpil nan nou vle konnen se kijan pou pran swen cheve yo avèk pèmanant. Ok, anvan m kòmanse sijè sou pèmanant, pou m ba nou konsèy de kijan nou ka toujou grandi cheve nou long avèk pèmanant, m ap di nou ke cheve natirèl pi bon lontan lontan ke cheve yon moun ki genyen pèmanant ladan l. Bote natirèl lan se yon bote ke Bondye ba ou, se yon bote ke Bondye beni w avèk li. M ap konseye nou nan fiti lan, sispann mete pèmanant. Ok, mwen fin di sa, kounye a m ape antre nan yon lòt kategori, kounye a m ape esplike nou. Ok, menm si w mete pèmanant, ou ka genyen cheve long. Alright, pou grandi cheve w avèk pèmanant, mwen genyen 2 konsèy pou m ba nou. Si nou swiv konsèy sa yo, nan dat sa a, lòt ane, ou sipoze wè yon gwo, gwo, gwo diferans nan longè cheve w. Men avan m ba nou 2 konsèy sa yo, mwen vle nou konprann kisa pèmanant lan ye. Kisa yon pèmanant ye? Si m pase pèmanant nan cheve sa a, l ap vini fè li straight, l ap vin fè l dwat. E pa gen anyen ki ka chanje, ki ka tounen cheve sa boukle konsa. Se sa pèmanant lan ye. Se sa mo pèmanant lan vle di, se yon bagay ki pèmanan, pa gen anyen ki ka retounen l jan l te ye avan an. Sèl si ou koupe l oswa ou regrandi l ankò. Pou nou pi byen konprann kisa pèmanant ye, se kòmsi ou pran yon mayo nwa, ou fouye l nan klowòks, ou kite l fè 15 minit nan klowòks, lè w retire mayo an, li blan e l fwajil anpil, si w rale l byen fò, l ap chire. E se menm bagay lan pèmanant fè sou cheve w. Pran cheve w ki krepi, ou mete pèmanant ladan l, ou kite pèmanant lan fè 15, 20, 30 minit, epi ou rense l. Kisa pèmanant lan fè? Pèmanant lan kòmsi deglade cheve an, li vin fè l pi fen ke jan l te ye an, natirèlman. Se konsa pèmanant lan fè cheve w pou l mete li dwat e pa gen anyen ou ka fè pou retounen cheve sa krepi jan l te ye ankò an. Sèl si ou koupe l oswa sèl si ou regrandi cheve sa ankò. E yon lòt bagay pèmanant fè ke anpil moun pa okouran de, se ke lè w mete pèmanant, nan do pèmanant lan li di w, piga ou aplike pèmanant lan nan po tèt ou. Men anpil nan nou, menm mwen menm tou, lè m te konn mete pèmanant, m te toujou konn pase l ra po tèt, rive nan prent. Se konsa m toujou konn mete pèmanant. Men lè w li dèyè an, li di pa mete l nan po tèt ou, e sa pèmanant lan fè lè w pase l nan po tèt ou an, li penetre po tèt ou, li antre nan sèvo w. Si w pase 10, 15, 20 tan w ap mete pèmanant, tanzantan l ap manje sèvo w, se yon bagay anpil nan nou pa konnen. Ou ka gen gwo tèt fè mal, yon pakèt pwoblèm tèt, ou pa konn kisa k ap fè w sa, men se pèmanant lan ki koz. Anpil moun pa konn sa, men sa se youn nan pi gwo rezon ou sipoze sispann mete pèmanant. Non sèlman sa, yon lòt bagay anpil moun pa konnen de pèmanant, se ke m konn tande moun di, oh, pèmanant sa pa al a cheve m, oswa sa pa al a cheve m. Men lè w pran de pèmanant ou konpare yo, engredyan ki ladan yo an, se prèske menm engredyan. Se yon bagay sikoloji, ou panse, ok, dèske sa nan lòt katon, li nan lòt kalite bokal, li pa pral a cheve m. Men kanmenm pèmanant se pèmanant, kèlkeswa kalite pèmanant lan, travay li se pou l manje cheve w. Wi, anpil moun toujou di, oh, tout pèmanant m mete manje cheve m. Pa gen pèmanant nan mond lan ki pa manje cheve w, paske se travay li sa pou l degrade cheve an, pou l manje l, pou l fè l vini dwat jan w vle l lan. Se sa k fè yon moun ki mete pèmanant, menm si cheve w founi avèk pèmanant ladan l, mwen garanti w cheve natirèl ou pi founi toujou. Si w se yon moun ki toujou ap di, kisa pou m fè pou pèmanant sispann manje cheve m, konnen jodi an ke pèmanant la ap toujou manje cheve w, menm si cheve w kout, menm si cheve w long, pèmanant lan travay li, djòb li se pou l manje cheve an. Se konsa li travay, se konsa l opere pou l ba w rezilta ke w vle an. Ou ka wè nan foto sa kijan pèmanant lan deglade cheve an, kijan l manje l, li vin fè li vrèman vrèman fen konpare avèk lòt bò an kote cheve an natirèl e li jis lise. Ok. Mwen swete la nou konprann kisa ki efè pèmanant fè sou cheve nou lè nou aplike pèmanant e ki efè l fè sou sante nou. Kounya m ap ba nou de konsèy sa yo, m pwomèt nou kijan kanmenm, menm si l ap manje cheve w, kanmenm, menm si l pa bon pou sante w, kijan w ka toujou grandi cheve w, kijan w ka toujou gen cheve long avèk pèmanant. Ok. Premye konsèy, premye bagay m ap di nou, se pou moun ki renmen mete pèmanant, pou moun ki renmen fè retouch chak mwa oswa chak 3 mwa yo. Premye konsèy se sispann fè retouch chak mwa. Lè ou se yon moun ki genyen pèmanant, ou sipoze fè retouch pou pi piti sou 4 ou sou 5 mwa. Si w mete pèmanant souvan, l ap manje cheve w souvan. E sa m deja fè w konprann de pèmanant, se ke pèmanant manje cheve w. E m p ap jis di w sa pou kwè m, m ap voye w al fè tès lan. Lè w ap mete pèmanant, avan w mete pèmanant, retire yon branch cheve w, lage l nan pèmanant lan, kite l la pou 30 minit. Retire cheve an nan pèmanant lan apre 30 minit lan, rale l pou wè oswa pike l avèk yon peny, w ap wè l ap fonn. Se sa pèmanant lan fè nan cheve w, ni lè w kite l nan po tèt ou tou, l ap brile po tèt ou. Plis souvan w met pèmanant, plis li manje cheve an. So ou sipoze sispann mete, sispann fè retouch chak mwa. Ou sipoze kite retouch ou vini chak 4 mwa pou pi piti. Mwen menm, nan videyo swen cheve m nan, m di nou m te konn mete 12 pèmanant pa ane, sa vle di m te konn fè retouch chak mwa, m vin dedi l avèk 2 pèmanant ou 3 pèmanant delè. Sa vle di 4, 5 ou 6 mwa san m pa mete pèmanant. Foto sa yo se yon konparezon lè m te konn mete pèmanant souvan e lè m vin dedi avèk yon sèl pèmanant oswa 2 pèmanant pa ane. Ou ka wè lè m te konn mete pèmanant souvan, cheve m te fen, fen, fen anpil e yo te frajil. E ou ka wè nan lòt bò an, foto ki adwat yo, cheve mwen byen founi. E dezyèm konsèy lan ale men a men avèk premye konsèy lan, sa, si w pa fè premye an, m konseye w pou fè dezyèm nan, paske sa la, konsèy sa m pral ba nou la, se li ki pi enpòtan nan mete pèmanant. Si w kontinye fè travay sa sou cheve w, ou p ap janm gen cheve nan tèt ou paske y ap rache. E dènye konsèy sa, dezyèm konsèy sa, se lè w ap fè retouch nan cheve w, ou pa oblije repase pèmanant nan prent cheve an ki deja pèmanante. Ann di ke repous ou longè sa konsa, epi sa se rès cheve w. Ou mete pèmanant nan repous lan, non sèlman ou mete pèmanant nan repous lan, men ou repase pèmanant nan prent cheve w ki deja gen pèmanant ladan l. Sa la, repous lan, li pouse founi, li pouse natirèl, ou pase pèmanant, se premye fwa w ap pase pèmanant ladan l. Ok, prent cheve w ki deja gen pèmanant, si w fè tès mwen te di w fè an, lage branch cheve an nan pèmanant lan w wè kijan l manje l. Se konsa, se menm efè an pèmanant lan fè sou prent cheve sa ki deja genyen pèmanant ladan l. Prent cheve sa la, li fen, li pi fen ke rasin cheve an ki fèk pouse an. So, menm jan ou ka lage branch cheve w nan yon bokal pèmanant ou wè li fonn, li disparèt, ou p ap menm wè ke cheve w ap kase, paske pèmanant lan li k manje l. Se konsa pèmanant lan travay, travay pèmanant lan se pou l manje cheve an. Si w genyen 5 an w ap deglade cheve sa, pèmanant lan ap manje l. Tanzantan, chak lè ou retouche, ou retouche ni repous, ni prent cheve ki deja gen pèmanant, pèmanant lan annik fonn prent cheve an, la, menm si cheve w pouse nan rasin, ou p ap janm wè longè an la, w ap toujou genyen cheve w ki rete sou epòl ou, dèske pèmanant lan nik fonn pwent cheve an, l annik manje l oswa l fè l sitèlman frajil lè w ap penyen l annik kase. Nan kat foto ki adwat yo, lè sa m te ka genyen 14 rive 17 an, la ou ka wè kijan cheve mwen fen, fen, fen. Ni lè sa nan epòk sa yo m te konn mete koulè nan cheve m tou, ou ka wè kijan cheve m frajil e kijan nan tout ane sa yo mwen pase avèk cheve m, cheve m rete sou epòl mwen, li pa janm grandi. Men lè w ap gade sou bò goch, kote mwen sispann mete pèmanant twò souvan e kote m sispann pase pèmanant nan pwent cheve m, ou ka wè yon gwo diferans, w ap wè cheve m pi founi e cheve m pi long. Se de konsèy sa yo, premye an, pa bliye, pa fè retouch souvan, fè retouch chak 4 a 6 mwa. E dezyèm nan, se sispann retouche pwent cheve w ki deja genyen pèmanant. Sa se yon bagay lojik ke anpil nan nou pa panse, men mwen menm m te konn fè sa, men m deside pou m fè plis rechèch paske lontan, m kòmanse mete pèmanant avèk 12 an e avèk 13 an, se mwen menm ki mete pèmanant pa m, se mwen menm ki te konn ap fè tout bagay pou cheve m. E lè sa m pa t edike de kijan pou m pran swen cheve m, jan l pase, JPP, jan l pase l pase, m konn mete pèmanant nan po tèt mwen, rive nan pwent. Men m panse bò ane 2010, 2012, se lè sa m kòmanse fè rechèch sou YouTube, m wè vrèman kijan w sipoze pran swen cheve w. E konsa m vin kòmanse aplike jan de prensip sa yo nan cheve m lè m ap mete pèmanant. E vrèman cheve m jis boom, cheve m jis kòmanse grandi, grandi, grandi. Epi cheve m vin long. E yon lòt bagay m vle fè nou chonje ke cheve w grandi kèlkeswa moun ou ye, kèlkeswa kote w sòti, kèlkeswa nasyonalite w, cheve w grandi kanmenm paske se sa repous lan ye. Chak mwa nou gen repous. Sispann di moun cheve w pa grandi paske se pa vre. Menm ke w pa wè longè nan cheve w paske pèmanant lan ap manje pwent cheve w, ou pap janm ka wè longè an, men kanmenm cheve w grandi. Sa sa vle di konsèy sa yo ap ede w ap ede w retni longè nan cheve w. Men vrèman, si se pou grandi, l ap grandi. Kisa w ka fè pou cheve w grandi pi vit? Sa se yon lòt videyo. Bye!.